Look, look at grandma. I flushed my drinks down in the club. I always keep that shit on top. Ou deside ou pral Ayiti lòt, pa lòt semèn, an mas lan. Ke Bondye kouvri w, ke Bondye pwoteje w. M pa gen vrèman mo pou m di w mèsi. Ou konnen m renmen w anpil. But, du fait si se te mwen menm, m pa t ap janm kite w al Ayiti. Men se desizyon w, epi ou bezwen al chèche trètman pou tèt ou. E mwen menm, m pa ka opoze a sa. Mwen jis vle di w mèsi anpil. Kalikman, e gen dwa dènye fwa w p ap peye tikè ankò pou vin wè Yvès. Si w gen yon bagay w ap di Yvès avan Yvès al Ayiti, ou go ahead, man. So, men menm Yvès. Bon, bon, just cheke pou m wè si video a on. Hold on, hold on a second. Mon cœur. Yes. So Yvès, mwen renmen w anpil. Mwen renmen w anpil. And mwen apresye w anpil. Ou moutre m anpil bagay kòman dam, jan w jere tèt ou, jan w konpòte tèt ou, tout sa w fè, mwen apresye tout ou menm. Hey guys, turn around. Turn around. Pa gen anyen mal pou mwen di de ou, epi m p ap janm ouvè bouch mwen pou m di anyen mal de ou, paske tout sa w fè se byen. Ok? Mwen renmen w, mwen apresye w. You have a special place in my heart. Ou gen yon kote espesyal nan kè m. Nan ki pati sa menm? Nan apex oubyen nan bò dwat la, nan bò goch la? It doesn't matter. Nan tout kè m. Ou gen yon kote espesyal nan kè mwen. Ou menm ki leve look mwen avèk leve tèt mwen. Epi, m pa ka janm ranje bouch mwen pou m pa janm remèsye w pou tout bagay ou fè. Ou se yon dam ki leve granmaten bonè, epi rete jous aswè. Mwen menm swa pou m toujou di w, Seyè, al kouche, al kouche, al kouche. But ou toujou ap bwase. Se yon fanm ki pa janm rete chita. Stop touching that. Epi moun sa yo pa janm ka jwenn yo toutan. Epi mwen apresye tout sa w fè, mwen renmen w. Amen. Amen. Pou mwen menm, m ap di w mèsi anpil paske w ban m yon bèl gason ki dèyè m nan, kòm mari mwen, ou te leve l, se akoz de ou menm ki fè mwen genyen l nan vi m. Epi m byen kontan dèske ou gentan rankontre pitit pitit ou, Menelik. M di w mèsi anpil tou paske ou te di m ou t ap priye pou mwen anpil. Pawòl yo k fò konsa. Wi, m ap di w mèsi tou paske ou t ap priye pou mwen anpil dèske nou fè anpil tan nou pa t ka fè timoun. Depi yo di mete men sou vant la, m met men sou lonbrik mwen, m di pou kal avè Naomi. Wi, ou te priye pou nou anpil. Epi nou te dòmi lakay ou, m wè yon zanj pote yon pitit. Exactement. Sou kabann ou an ban mwen. Exactement. So Bondye te tande priyè ou, li fè priyè w la reyalize. Mwen vrèman kontan. E mwen kontan wè kòmsi jan ou bay kò an sèvis, kòmsi pou ede tout pitit ou yo, ou toujou la pou yo, pou fè tout sakrifis, tout sa yo bezwen, ou la pou yo, ou tande yo, ou pale ansanm avèk yo, ou ede yo nan tout sa yo bezwen. Ou se yon manman ki, bon, m pa konn ki mo m ta itilize, ki vanyan, ou se yon fanm vanyan. E se pa kòmsi dènye fwa n ap toujou wè w, ke Bondye fè tout bagay byen pase pou n ka toujou wè w, pou lè Menelik pi gran pou l kontinye wè w al pase tan ansanm avè w. Bon, se pa yon orevwa, men se plito wi m ap wè w ankò. Non, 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 men sou menm nòt sa tou, Yves konnen tou, pa egzanp, Trump, ou wè Trump ap voye moun ale, pa gen retounen ankò. Yon moun ki ale la, ki kite peyi a, at least se ale nèt. Ou wè sa m di w lan? Paske tout desizyon vin avèk yon responsabilite, e mwen menm tou m ta swete al rete an Ayiti, paske Ayiti mwen gen libète, mwen gen fridom mwen, e la tout kòd zantray mwen mare. Ou konnen tou, pa egzanp, ou gen dwa malad, ou bezwen al lopital, wout koupe, ensekirite, pa gen anyen ki ka fèt. Ou gen dwa gen yon bagay ki rive w tou, pa gen moun ki ka desann. Se konsa, tout desizyon yo vini avèk bagay. Men, se trètman ou pral chache, oswa pou maladi w, e ou menm ki konn tèt ou pi byen. Paske lè ou malad, se ou menm ki ka santi sa w santi. Tout sa ki ap fè bon, ki ap fè w kè w kontan, ki bon pou ou, mwen m apiye l e mwen m prè pou m sipòte l. E n ap di mèsi avèk manmi Yvette ki bay lavi a 4. 4 moun ap di pwezi. 4 pitit. Ki bay lavi a 4 pitit. W ap rete vivan nan lavi nou, Yvette. Ou se. Sa li konn ap preche. Stop. Alikman timid, w ap fè l pi timid. Yeah. Bon, pou sa, bon, lè m vin gen timoun, m wè se yon lòt, m wè se yon lòt bagay. M vin renmen manman m pi plis. Paske m gade jan Menelik fè m pa dòmi, fè madanm mwen pa dòmi. Se menm doulè sa a manman m te konn pran ak 4 timoun. Yeah. Papa, papa ap dòmi nan kabann yo, mwen ap pase mizè. M ap gade li ap jere, ap jere Menelik, l ap jere Levi, l ap jere Luther, Eten, men menm lè fò l leve a 4 è di maten pou l fè manje. Epi m lè manje anpil. Oh! Se yon gason! Yon gason! Yeah, men sof ke sa pral tris wi paske jan m wè a la, Yvette te konn bay m lè bon ti Axel li, bon ti manje li, mwen menm tou m pèdi manje li maten, gaz vin an pare. Oh! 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 Men se Yvette, bon, ou te mèt janbe dlo, n ap janbe dlo dèyè w, ou konnen kèlkeswa jan sa ye ta Ayiti, te mèt pa gen avyon, m ap fè wout pa bwa pou m al wè w. W ap pran bwa. M al wè w, manmi Yvette. Ah, bon moun k ap preche a yo mwen la, Angie. Li mande sa l di. Men ni, lè ap gade lòt. Gade foto a.